Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Jodi a m tounen back avèk yon nouvo videyo. Videyo jodi an se kote mwen vini pou m fè swivi videyo kwochè mwen te pote pou nou an. Mwen te vini pou m te montre nou kisa n ap bezwen pou n te fè kwochè. Men jodi an m vini pou m montre nou premye pa nou sipoze fè pou nou aprann fè kwochè ansanm avèk mwen. Sa se yon lòt fil mwen pote. Sa se yon lòt fil mwen pote. Sa se egwi mwen an, mwen te montre nou li deja. Ebyen fil sa se yon fil ki yon ti jan pi gwo ke sa m te montre nou deja. Yon ti jan pi gwo ke sa m te montre nou deja. Nou pral kòmanse. Sa se fil mwen an. Sa se fil mwen an. Pou m kenbe fil mwen an, mwen pase dwèt sa ladan l konsa. Epi mwen pase l dèyè lòt 3 dwèt yo konsa. Li vin soti sou dezyèm dwèt la. Li vin soti antre dezyèm dwèt la e premye dwèt la. Pou m kòmanse, sa se egwi mwen an. Mwen pral mare pwent la. Si m pa mare l, travay mwen an p ap ka fèt. Pou m mare l, pou m mare l, pou m mare l, guys. Pou m mare l, mwen pral kenbe l a de men m pou m mare jan nou konprann nan. M ap mare l avèk egwi mwen an. M pase egwi a konsa, mwen vin soti l pa dèyè. Mwen toujou kenbe pwent lan. Fòk mwen pa lage pwent lan. Epi mwen fè l konsa. Mwen kenbe l nan kwòk lan. Ok, li ale, li pati, mwen pran l ankò. Mwen kenbe l nan kwòk la, mwen vin desann li sou sa ki te nan men m nan. Mwen toujou kontinye kenbe sa paske li poko mare. Mwen ba l ne a la. Se konsa mwen ba l ne a la, la li mare. Imedyatman fil mwen an fin mare la, m kapab kòmanse travay. Mwen kapab kòmanse travay la. Se konsa fòk ou aprann fè chèn nan avan. Si ou pa fè chèn nan avan, ou p ap ka fè anyen nan kwochè a. Il suffit que w aprann fè chèn nan. Sa se chèn mwen an. Mwen pran fil, mwen rantre l, mwen repran ankò, mwen rantre l, mwen repran ankò, mwen rantre l. Se konsa demach chèn nan fèt. Chèn mwen an vin sòti konsa, jan n ap gade la. Èske nou wè l byen? Se konsa chèn mwen an vin sòti. Li trese, kòmsi li te trese. Se konsa mwen kenbe l. Ofiramezi m ap fè chèn nan, chèn nan ap long, m ap kenbe l pou men m toujou kapab anba egwi a, pou l kapab sere. Se konsa, se konsa, se konsa, se konsa. Ok, chèn mwen an deja long la. Chèn mwen an long. Sa pral depan de sa m ap fè avè l la pou m kite l long konsa. M ap retire ti kal. Ok, si se pou m fè yon jip, mwen t ap bezwen chèn nan pi long ke sa. Fòk li ta pi long ke ti bout sa li ye la. La li pa long, men gwosè li ye a, men longè a, li pa long. Li pa long, men kòman l ye. Si m t ap fè yon jip, fòk li ta pi long ke sa. Kote ke lè chèn nan rive nan mezi, mwen ta pral mezire jip sa nan senti moun m ap fè l pou li a. Si se pou mwen, m t ap mezire l nan senti m. Si se pou yon lòt moun, mwen t ap mezire l nan senti lòt moun nan. Men la, si se yon bone m ap fè avèk li, mwen sipoze kanpe l depi la, epi pou m fèmen l konsa. Pou m fèmen l konsa, pou bone m nan, pou ti tou sa al soti nan mitan bone m nan. Se alèd de ti tou sa, m pral ka fè tout travay m ap fè ladan l si se yon bone. Men si se pa yon bone, chèn mwen an gen pou l ankò pli long ke sa. Pou l pli long, pli long, men se toujou menm jan m ap fè l. Men fòk li pi long. Fòk li pi long, se konsa. Trè pwochènman, m ap vini avèk yon nouvo videyo, men la se nou menm ki pral di m si se jip lan pou m montre nou fè, si se bone a, oubyen si se yon napon pou m montre nou fè. M ap tann tout kòmantè yo pou nou di m sa nou ta renmen m fè pou nou. Si se yon jip, si se yon bone, si se yon napon, si se yon jip, si se yon bone, si se yon napon, se nou k pral di m kisa pou m fè nan pwochèn videyo a. Se nou pral di m kisa m fè nan pwochèn videyo a. M ap tann tout kòmantè. Se tout sa m te pote pou nou jodi a, m montre nou fè chèn. E n ap rewè ankò nan yon pwochèn videyo pou m montre nou dezyèm etap la ki se aprè chèn nan sa ou deside fè. Se chèn nan sa. Chèn nan pa difisil. Tout sa w ap fè fòk ou fè chèn, tout sa w ap fè fòk ou fè chèn. Men fòk ou byen konnen, byen konprann kisa w ap fè a. Chèn nan se konsa travay la ye. Ou kenbe egwi a, ou kenbe fil ou a konsa, ou vire egwi a anba fil sa w te kenbe a konsa. Sa se travay chèn nan, epi ou rantre l, ou rantre l jiskaske ou rantre l nan ti tou, menm tou egwi a ye a. Lè sa w retire egwi a e ou pase fil la nan plas egwi a. Ou pase fil la nan plas egwi a konsa. Se konsa, se konsa. Ke li fini. Se konsa jiskaske ou rive l nan dimansyon ke ou bezwen l lan. Mwen swete nou te enjoy ti videyo a. M ap tann kòmantè pou nou di m si se bonè a pou m fè, si se napwon an. M ap tann kòmantè yo nan yon pwochèn videyo. M ap tann nou. N ap wè nan yon pwochèn videyo. Ok.